Ou ta renmen chita lakay ou pou w ap fè lajan? Sa t ap vrèman bon. Non sèlman ke ou chita lakay ou ap fè lajan, ou ta renmen sispann pontche? Ou t ap byen renmen sa. Anpil nan nou ap chèche fason ke pou n pa rann lè a moun, pou nou ka pran lè sa yo, pou n fa fè pa nou, e pou nou fè plis lajan. Mwen toujou ap pale de transpò. Mwen toujou ap pale de aplikasyon. Men m gon grenn bagay m toujou di, aplikasyon yo pa metye. Ou dwe fè anpil efò. Ou dwe fokis sou tèt ou pandan ke w ap fè aplikasyon pou w aprann yon bagay anplis. Jodi a, mwen vin di w, ou ka yon dispatchè nan 2 jou sèlman. Nan 2 jou, pandan ke w chita lakay ou, dèyè konpitè ou, dèyè laptop ou, oubyen dèyè telefòn ou, tablèt ou, iPad ou, ou ka vin yon dispatchè. Yon dispatchè ki chita lakay li, k ap fè lajan. E nou pa menm rete la, si w fè pati de ekip Kaliko ki vin dispatchè, nou la pou n ede w ba ou de konpayi pou travay. Paske nou gen anpil nouvo konpayi ki se konpayi transpò ki bezwen travay. Anpil nèg ki gen box truck, anpil nèg ki gen cargo van, anpil moun gen pikòp, yo bezwen konnen kòman pou yo jwenn. Si w pa gen chans pou aprann, enben sa k gen chans pou aprann yo fè pati de staff Kaliko an, nou ka ede w depi menm semèn ou fin pran kou an, pou n tou ba w de konpayi pou ede moun sa yo jwenn loan pou kòmanse fè lajan. Konbyen kòb yon dispatchè ka pran? Sa depan. Gen ki pran 8 pousan, gen ki 10 pousan. Ou chita lakay ou w ap fè lajan, epi w a sispann fè tchoul moun. Ou p ap pran fanm pou fè tchoul fanm ankò, w ap pran fanm pou okipe fanm, pou fanm ba w valè. This is America.